Èske w renmen m konsa vre monchè? Èske mwen menm santi m fon kochon? Wè m kraze relasyon m pou kare mwen monchè. Oh, chè, m pap ba w manti, èske mwen gen de bagay lòt fanm pa renmen? Men chwa pa w la pi bon. Kisa l ap fè konsa? Sa l ap fè konsa? M pa kwè li fè gou. Men sa bon, gade mwen fi sa nou menm, nou pa nan anpil bagay. E mwen chwa pa w la pi bon. Epi l pa t renmen m tou paske l ap twonpe m. Li twonpe m, paske men m twonpe l, men m pa konnen, mwen m pa ka met tèt mwen nan move chwa konsa. Nou just oblije kite l. Ou konprann? Dakò. Epa fi sa pale. Epa el fek chita la. Pral pou bouda. Elbe? An se ou vre? Ou wè m anlè a la m wè on moun chita la m pa kwè m panse se ou men m pa kwè se te ou vre non. Sa w fè la? Mwen ta konnen sa w vin fè la, mwen te konnen fè Tale, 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 tale. E nan lari leta m ye la? Nan lari leta m ye la, m pa lakay. Nan lari leta menm, nan lari leta. Sa w ap fè la? Se yon kesyon m poze w, reponn mwen, sa w ap fè la? M avèk madanm mwen. A ki, tale, tale, a kiyès ou ye? A ki moun ou ye? A kiyès ou ye? Avèk madanm mwen m ye. E sa m di w lan? Avèk madanm mwen m ye. A kiyès ou ye? Madanm mwen. Se a sa w ap twonpe m nan? Egzakte. Oh, sa. Ey, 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 frè, frè, ey, ey, kote m e sa. A sa w ap twonpe m nan? Dayè, m chèche sim, cheri. M chèche sim. Ki sim ou te gen deja? Ah, Digicel li. Kounye a, kòm gen LTE li cheri. Dakò, cheri. Dakò, nou Cheri, sim, LTE li cheri.